Are you all my personal dreams? Monchè, nan moman sa la nèg, se tout nèg nèt ki gen bezwen san chalè. Menm mwen m gen bezwen misye menn, kisa n ap fè? Ebyen men sa n ap fè, piske m avèk misye m sot kwaze pi ba la, ebyen sanble n ap tou lage dèyè misye paske nou pa ka kite G ap fè nou tout bagay sa yo menn. Ebyen n ap fè sa rapid fèt n a jwenn misye nan wout la menn. Ebyen n ap tou demare pou nou ka jwenn misye. Ebyen pa gen pwoblèm non frè. Ebyen ann ale frè. Sè m te gen kèk bagay m pale avè w. De kisa w pale? Bon, ou konnen m toujou eksplike w byen, m di w lari an se espas ki pyeje. Sa pa fè lontan m t ap pase tou ba, m wè w avèk yon lòt zanmi w chita anba yon pye zanmann. Wa kiyès k ap viv? Mwen menm sèl wi. Oh, mwen menm ki pale? Wi, mwen menm ki pale. Nou pa son baz li ye? Pito n deplase la. Ou kwè si nèg yo jwenn nou la pèse mouda nou. Menm lapolis ta jwenn nou la pa arete nou. Oh, ebyen pitit mwen. M te eksplike w byen, m di w liy sa yo pa pou ou. M te di w sa byen, m te sonje, si polis jwenn nou la, yo ka ba w move katouch. E gen lòt nèg ki nan liy lan tou, depi yo jwenn nou la, yo p ap pè fè nenpòt vye zak sou ou. E se mwen k fò, e mwen k nan lari a, e mwen k ka di w se kisa k ap pase. Ou wè nan lè a, m pa t ka kanpe m pale avè w, men se sou aksyon pa m m te ye. Bon. Pou konplike pi lwen, m te gen kesyon m poze w. Ou kòmanse gwo timoun. E m pa chita, m gen bagay m pa ka di w. Ou gen mennaj? Wi frè m, m gen mennaj. Ok. E ou pa janm montre mwen. Men frè ou konnen ou pa gen tan, ou toujou nan lari. M pa t ka montre w li, mennaj mwen vin la plizyè fwa wi. Oh, isi a menm wi. Sa vle di ou gentan mennen nèg vin kouche sou kabann pa m nan menm wi. Wi frè m, men m pa mennen nèg vin kouche sou kabann ou menm. Bon, ou pa mennen l vin kouche, sa w vin fè isi avè l? Ou pa montre m ou vin isi avè l. Bon, sa w fache konsa frè? Oh, gen bagay fò fache oh. Bon, epi ou pa janm montre mwen l. Ou konnen m pa gen tan. M ap montre w li frè m. M ap montre w li. Ok, ou konnen mwen menm gen de ti melanj m pa fè nan yo papa. M ap montre w li frè m, ou pa bezwen. Ebyen antouka degaje w, men m la. Paske mwen fò m nève. M pa jwenn li non, sa m ap fè m pral lakay li. Nitou, m la lontan wi, kot frè w la? Li pa la? Frè m nan dedan, li t al benyen. Men, m pa ka pran anpil tan non paske jodi a, m pral regle yon bagay. Ou pa janm pa gen yon bagay ou pral regle ou menm. Men ou konnen, jodi a se dènye jou pou ti sè m nan kite peyi a. E se mwen ki pral mete l nan machin. Ah, vrèman vre, m bliye si se jodi a biye a t ap sòti an wi. Sa m wè la? Kisa k pase? Apa misye annik retounen mwen l ale. M pa konnen, m pa konn sa l gen avè l, m pa konnen. Ou gen bagay avè l? Non. Sa pa ou mèt chèche a, jodi a m bay tou fo fen avè w. Ou t ap chèche m lapolis ye zanmi. Oh, sa m sa di m la? Ebyen m pral toufe w fen avè w. Kòman sa frè m? Ou menm fò Non frè m, se pa kesyon de ekate. Ou pa konn sa misye fè m? Ou pa konn sa misye fè m? Misye pran plizyè fanm zanmi m. Misye pran pwòp madanm m pral marye chez. Bon, jodi a m pral toufe w fen avè l. Men frè m, se yon moun m te di m ta pral prezante w frè m. Se mande pou mennaj mwen frè m. Prezante non. Oh, ebyen frè m, kòman sa? Oh, bon, m ap pale, m pale w de sa misye fè, w pale m de prezante. Ban m di w, li hors de sa misye ap di a. Li di m pran fanm zanmi l, m pran menm madanm ke li pral marye, pa vre? Kisa ou ye pou li? Men li se frè m. Men, se avè w ke m ye. Li pa ka di ke m pran fanm ke li pa marye. Men m pa konn kisa nou, nan kisa nou konn ye nan lari a, m pa konnen. E ki jan de fanm fanm sa yo? M ta byen renmen yo konnen yo tou. Misye pran Midou, ki se madanm Jacky. Misye pran Beya kòm fanm pral marye. Ou tande? Oh, sa frè m ap di m la? Oh. Midou se zanmi m, Beya se sè l wi. Kisa w ap di la? Ou genlè pa konn sa w ap di a. Yon fanm mastè gentan gen, misye pase pa anba e pran fanm nan ankò. Se avè m mastè t ap koze. Men frè w tèt ou pa dwat. Kòman tèt pa dwat la? Tèt ou pa dwat. Epi se sou li w vin moute frè m. Oh, ebyen m te ka gentan tchwe misye la, wi. Ou dwe mande l eskiz wi frè m. Oh, eskiz, ah ok. Sa k gen frè? Ap fè nou tchwe. Kòman bagay yo ap bouje menm? La, m panse nèg sa k ba w enfòmasyon sa yo menm, li mal enfòme w wi. Mwen, m avèk sè w la. Se sèl li m gen kòm mennaj. Beya se pwòp sè m. Li pa ka sè m pou m al renmen avè l ankò. Midou pwòp. Se zanmi m. Midou se zanmi Nitou, ok? Nitou, m te gentan renmen ansanm avèk Nitou. M avèk nèg yo se zanmi. Men m pa janm konn si nèg yo trèt mwen pou fanm nan. Dayè nèg yo te ka gentan touye m. M pa konn bay sa nèg y ap di a. Gen enfòmasyon m poko fin pran, m pral rejwenn ak nèg yo pou m konn kòman sa ye. Ebyen, solid wi frè. M ta swete sa pa chanje, pa repete ankò. Ok. Yo, Ti Boni, ou konn poukisa m vin la? Se paske ti sè m lan di m konsa, ou jwenn li nan wout, ou rele l, ou joure l. M bezwen konn kòman w fè sa menm. Oh. Joure ou di, ou di? Men se sa l di m. Ah, monchè, ou gentan wè m pa t ap janm joure sè w la, monchè. Gen de bagay ou pa aprann. M pa fè twòp pale anpil, m jis vini la pou m te konn kòman w pase ansanm avè l ki koz ke w joure l. Monchè, m pa joure l menn. Pou byen di w, m wè e ti sè w ye, zanmi m ye menn. M jis rele m salye l men m pa joure l monchè. Enben pa gen pwoblèm non. So, pa gen pwoblèm. Kòm li gentan pati, ok? Li pa Ayiti ankò. Mwen swete nou toujou ankò, tande. Tande. Shit man, misye ale tout bon men. Misye ka panse m nan bagay sè la wi nèg. Men m te renmen fanm nan anpil, m pa vle kite l konsa. Si fanm nan ale, m pap rete, m pap ret Ayiti tou non. Si m pa ka jwenn kòb pou m ale, so m mouri menn, so m mouri. Se sa menm wi dayè. Touye tèt mwen menn. Bon, bon, bon men ni, fanm nan pa la mwen, sa m ret ap fè isi m ap viv bagay. Fout touye tèt an m fini. Fè dèyè non li pa bon. May, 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 may touye tèt an monchè. Vye kaka sa menm, si m jwenn moun ban nou anvan m mouri. Yo, men, gade kòman la dous men, on van k ap vante la tèlman dous men. Yo, la sanble paradi papa. M sonje lè m nan plaj, lè m ap pran bon ti van, la dous anpil men. Chè, m santi m alèz. Paske kote m te ye a la menm, m te tèlman santi m cho anlè a la papa. E pandan m tcheko la menm, m santi m alèz la menm. Yeah, paske lè m anwo a menm, m konn tèlman santi m cho, m pa wè sa m fè menm. Men pandan m tcheko la, m santi m alèz, bon ti van ap byen vante menm, gen ti pye mango la k ap bay van. Monchè, genlè la se paradi a ye frè. Se paradi a menm menm. Yo! Gad vini fè chalè lòt bò a mesye. Jan m wè misye ap vini lòt bò a kè li kontan sa la menn. Ou kwè genlè bagay yo byen pase frè. Ah, m santi kè l kontan, gen vle bagay yo regle. Ah, jan w wè la mesye, misye enposib. Misye, kòman misye enposib la? Gade misye. Misye gen sote konsa. Non, m pa ka sote menm. Misye m ba w misye chalè, ou pa di m misye enposib. Èske w m deplase m pou kote? Chita m pale avè w mesye. Men m ap pale avè w. Ok. Ki vle di mesye, pou ki n ap fè tèt nou la? Nou konnen byen. Yo menm mwen menm. M te gen lide pou m tire misye tou. M pa t ap jwenn misye, m pa met misye atè. Oh! san chalè, wi. Non, san chalè, m te konnen bon. Ah, non. San chalè la, san chalè. Ok, ok. Ou wè la, m rive, bon nouvèl byen, Beya, se ti sè misye. Donk madanm pa m, ou konnen m ta bay marye. Oh. Nou di w, se zanmi ti sè m nan. Tou avan yè la, m parèt lakay la. Lè m jwenn ti vakabon an chita, m vin pou m pele tèt li ak yon kout mato, monchè. Vin chita lakay ou a? Lakay mwen. Oh, m vin sa nan de pla, m vin pou m tiye l. Ban m di nou, se vwazinaj ki gentan met antant. Epi ti sè m lan gentan ap rele, fè bak tou. M poze sa toujou, m di, a, jan l ye la, fò m pase wè nou pou m konn kijan sa ap ye. Men èske w al gen anyen nan men menm ki fè ou tann se vwazinaj ki gentan rive, se pou met antant lan menm? Lè m kouri al pran yon mato, m te gen yon mato dèyè a. Lè m kouri al pran l, m pa t gen anyen nan men mwen, ou wè se yon mato m al tcheke. E tèt misye m ta bay fann plat! Jan m konnen w la depi w pa fon fen avèk misye frè m. Bon, ti sè m nan ki t ap fè bank, pale anpil, tout moun ap fè bank, pale, bon, m oblije, m di kanmenm se nou m may rive jwenn. Pou nou gade jan pou nou fè yon lòt estrateji pou nou gade kijan n ap ramne sa pi byen. Ah, se konsa bagay yo te ye la menm, ou kwè se verite? Piske se konsa m jwenn bagay yo nan lè m chèche nan sous se konsa m jwenn yo. Bon, m pa konnen jan nou te di a, m pa konn kijan nou, n ap ay panse fè sa kounye a. E, ok, èske travay la w p ap fè l ankò, w p ap ka fè l? Mesye, misyon enposib, mesye. Yo, misyon enposib se vre m konnen w jwenn misye, ou jwenn okazyon pou te fin avè l, ou pa fin avè l, ou vin di nou sa. Èske travay la ou p ap ka fè l pou nou chèche yon estrateji pou nou fini ak misye? Mastè, mastè. Bon, Misye vin prezante kòm yon bòfrè pou mwen kounya. E ti sè m lan, se yon timoun mwen renmen anpil. Li pa janm fè m anyen ki mal depi l piti. Bon m di, m prezante m moun sa a kòm m dakò avèk chwa l fè a.